Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Ipam TV yo ebyen aktyalite nou pote pou ou jodi a pa lòt ke Rutshelle Guillaume ki rive avèk 1 milyon abòne e anpil felisitasyon tou anpil moun ap pale de aktyalite sa e an menm tan gen yon gwo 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 aktyalite nou pote pou ou ki se Blondedy Ferdinand avèk Kadilak ki swadizan ta gen yon relasyon, m pa konn kijan bagay la ye, men nou pral klarifye tout bagay pou ou nan videyo a. Gade ti videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne chanèl la. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa nap envite w fè sa kounya pou kapab rantre nan gran fanmi Pam TV an ki a 30 mil abòne ki ap avanse a 31 mil abòne. Donk fè sa kounya pou kapab ede chanèl la, ede travay nou an fèt pi byen. Donk jan nou te di l avan an, aktyalite a se 2 aktyalite nou pote pou ou, premye a ki se Rutshelle Guillaume ki arive fè 1 milyon abòne. Jan wap gadel nan ekran la wi Rutshelle Guillaume se premye atis ayisyen, mwen byen di premye atis ayisyen ki arive fè 1 milyon abòne sou Instagram, potko janm gen okenn atis ayisyen k fèl. Atis petèt nou te kapab di ki atis ayisyen an se atis dorijin ayisyen yo ye, yo pa atis ayisyen a 100 pou 100 ki gen paspò ayisyen k fèt Ayiti tou sa. Donk se aktyalite sa nou pote pou ou men an menm tan pandan ke Rutshelle Guillaume fè 1 milyon abòne a gen anpil atis ki pwofite felisite Rutshelle, ki pwofite pale de Rutshelle, pale de sa ke Rutshelle akonpli antan ke atis e an menm tan kote li ka kote li arive fè 1 milyon abòne anvan anpil lòt atis. Donk kisa k pale? Menm pandan ke gen felisitasyon an, an menm tan tou gen yon ti rale mennen vini ki ap fèt la pou ta fè konnen ke gen atis ki kreye buzz kowonaviris pou ta fè 1 milyon abòne sou Instagram, men sa pa rive fèt. Ki atis ki poste sa? Se Dwo, Sandro Martelly, nou konnen l deja, ki di l. Bon, ann li l pou ou, kisa ke Sandro Martelly di, epi nou menm n ap otomatikman wè de ki atis l ap pale. Kote ke Dwo Martelly pibliye, li di misye anplwaye yon taktik kowona e manzè still rive 1 milyon avan l. Donk se sa ke Sandro li menm pibliye sou kont li e otomatikman li pibliye l konsa, tout moun ap konnen ki atis yo te di ki te gen maladi sa e ki atis tou ki jiskaprezan gen moun ki poko klè sou bagay la. Donk èske se yon buzz misye te itilize? Donk nou pa konnen. Men sof ke n konnen ke misye di, menm li menm ankò ap esplike ke l pa konn si l te gen l apa, se tou senpleman e dèyè yo wè yo te vin dèyè l. Donk, nou te vin jwenn lòt atis ankò ki te pwofite ap non sèlman konfime sa m sot di a epi ap felisite Rutshelle Guillaume. Nou pral li yo pou ou. An premye tan, nou ta pral jwenn Kanis, ki se Niska, ki ta pral felisite Rutshelle pou l di l ke Congrats Rutshelle for hitting that first million as Haitian artist. First one to do it. We are proud of you. Nou fyè de ou cheri anm nan. Donk se konsa ke Kanis li menm t ap pwofite felisite Rutshelle kòm premye atis ayisyen, jan n sot di l avan nan videyo a, ki arive fè 1 milyon vi, 1 milyon abòne sur Instagram. Donk se sa Kanis t ap swete Rutshelle. An aprè nou vin jwenn Tony Mix, nou tout konn kiyès ki Tony Mix lan. Li twite pou l di yon tweet Tony Mix se tankou yon tren. Bravo Rutshelle, aprann apresye atis lakay nou 1 milyon byen rapid. Donk se ankò Tony Mix ki ap felisite Rutshelle pou 1 milyon vi ke li arive fè. Se rèv tout yon atis pou l arive gen 1 milyon vi, pe enpòt sou rezo sosyo ke l ye a. E Rutshelle se premye ki genyen l. Donk, nou ta pral vin jwenn yon lòt tweet de Michael Brun ki se yon DJ ankò ki di First Haitian artist to reach 1 million Insta follower. Donk, se ankò yon felisitasyon a DJ a ki se Michael Brun ki felisite Rutshelle ankò konsènan 1 milyon vi, 1 milyon abòne ke li genyen sou Instagram. Donk, kisa k vin pase? Se ke sou tout rezo sosyo yo nèt, lè nou pile tout ansanm, lè nou pran Facebook, lè nou pran Twitter, lè nou pran Instagram, ki se rezo sosyo ke Ayisyen plis itilize oubyen ki se rezo sosyo tou ki pi popilè, ebyen Rutshelle. se li menm ki premye fè l nan tout rezo sosyo. Sa vle di, menm ke w ta pran Facebook, menm ke w ta pran Twitter, menm ke w ta pran Instagram ou mele yo YouTube, se Rutshelle ki premye fè sa, ki premye gen 1 milyon moun k ap swiv yo. M pa di Ayisyen senpleman non, 1 milyon moun k ap swiv li. E pi fò ladan yo se Ayisyen ke yo ye, se pa follower ke Rutshelle achte. Donk, mwen pa konnen si l te konn achte avan, men nan dènye moman an la, pi fò moun w ap wè ki ap follow Rutshelle se Ayisyen ke yo ye. Donk, yon gran felisitasyon a Rutshelle ki arive fè sa anpil Ayisyen te panse ki enposib. Gen anpil Ayisyen ki te toujou ap di ke pa gon atis ayisyen ki janm fè 1 milyon vi, yo pa janm kwè sa ba, janm fè 1 milyon abòne, yo pa janm kwè bagay sa ap janm reyalize. Ebyen, Rutshelle li menm, li kanpe nou avèk rèv sa ke nou menm nou te toujou konn ap pale a. Ebyen, dezyèm pati videyo a, nou pral pale de Blondedy Ferdinand. Mezanmi, bagay la konplike. Ta sanble reyèlman ke Blondedy nan relasyon avèk Kadilak. Ebyen, gade ti videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne, n ap tounen kounya. Donk nou retounen pou nou pale w presizeman de aktyalite Blondedy Ferdinand avèk Kadilak la. Kisa k pase? Kisa ki genyen? Donk, gen yon foto k ap sikile sou tout rezo sosyo yo la, anpil medya ap poste l, kote ke Blondedy kouche yon kote, li met tèt li sou Kadilak. Jan n ap gade l nan ekran an la, wi, se foto sa. Kote ke Blondedy menm ap di Kadilak bòn fèt. Yè se te fèt Kadilak, ebyen se meyè fason ke l te jwenn pou l te di Kadilak bòn fèt. Men kisa li ekri? Li di, Je tenais à souhaiter une bonne fête à une personne que j'adore, toi, Kadilak, mesaj la. Donk se konsa ke Blondedy li menm li poste foto a. Donk sa atire atansyon anpil moun pou di, bon, premyèman lè n ap gad foto a, n ap gade n ap wè ke Kadilak pa gen mayo sou li. E jan n ap gade Blondedy a, ti bagay ki sou li a ta sanble chemiz Kadilak menm ki te sou li. Donk kisa k pase, kisa k te gen aprè foto sa? Èske se yon videyo yo t ap prepare epi yo tou pwofite fè buzz la avèk sa? Pa bliye ke Blondedy Ferdinand li menm, se yon atis ki viv de sa. Se yon atis ki viv de buzz. Sa vle di li renmen lè moun ap pale de li, li renmen lè moun yo ap fè makak, ap fè tenten pou li, paske li menm presizeman se de sa l viv. Donk, èske reyèlman se yon videyo yo t ap shoot oubyen èske se lanmou yo te sot fè, yo tou chwazi fè foto a konsa? Donk, sa k ta pral tire atansyon anpil moun tou, gen anpil moun ki ta pral poze tèt yo kesyon, èske Blondedy Ferdinand avèk mari l? E si Blondedy Ferdinand avèk mari l, kisa mari l di lè l wè Blondedy Ferdinand poste foto sa sou kont li menm avèk Kadilak? Donk si se te Kadilak ki te poste l, li te ka pa anyen. Men se Blondedy Ferdinand ki poste foto a epi avèk bèl ti pawòl sa. Donk kisa k pase? Ebyen nou vin tonbe sou yon videyo kote ke Blondedy ap pale de moman sa nan konfinman ke li a, kijan li ye e kisa l fè pandan moman an. Ann kite w viv li, apre sa n ap tounen avèk kòmantè. Sa. M pa plumen, e pa manti non, m pa plumen vre non, bagay serye, m pa plumen non, depi lè m fèmen la m pa janm plumen. M pa janm plumen. M poko janm plumen. Anyen ditou. Kwè m si w vle, m jire m poko janm plumen, m pa plumen. Je le jure, Bible. Bondye ap tande. M pa plumen. Sou tout sa m posede m pa plumen. Ke m pèdi tout sa m gen, m pa plumen. Anyen menm depi lè m fèmen la. J'ai jamais plumé. Non, m pa ka bay manti. Poukisa m ap bay manti a? J'ai rien fait. Je le jure sur la tête de ma maman. Ma maman que j'aime plus que tout au monde. J'ai jamais plumé les amours. Non, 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 il faut pas mentir, hein. Je peux pas vous mentir. Nou pa ka ban nou manti. Donk, lè n fin tonbe sou videyo sa, nou vin ap konprann ke atis la nan konfinman nan moman an la, e li pa tonbe nan plumen jan ke l di a, sa vle di l pa plumen. Donk, nan konfinman lakay ou, m panse se konfinman ant ou menm avèk mari w. E si w kanpe sou rezo sosyo w di w ke w pa plumen pandan moman sa la, se ke swa w strese, swa mennaj ou pa bò kote w. Oubyen swa mari w pa bò kote w. E n konnen nan moman konfinman sa, mari w pa ka pa bò kote w. Pe enpòt travay li t ap fè a, depi Etazini fèmen pou prèske tout bagay, pifò moun pa al travay. Donk, kisa k pase ki fè ke ou pa plumen? Èske se paske ou menm a mari w la, nou pa nan jan de relasyon sa yo ankò, nou jis ap fè bòn figi? Oubyen èske se paske ou tou senpleman ak mari w la pran yon desizyon nan moman sa a difisil sa a, nou tout ap panse, nou deside pa antre nan bagay ki gen rapò avèk sèks? Kisa ke l ye? Donk, anpil refleksyon ap fèt, anpil moun ap di, bon, e aprè videyo sa a, E nou konfime ke Rutshelle avèk, ke Blondedy avèk mari l la pa ansanm ankò. Donk, Blondedy kite avèk mari l la, men kòm pou l fè bòn figi, kòm pou l moutre anpil moun ke l toujou ak mari l la, yo gen lè siyen yon kontra oubyen yo tou senpleman gon antant. Men yo pa ansanm tout bon. Se sa anpil moun rezime sou koze sa. E sitou nan moman la nou konnen ke Blondedy avèk Kadilak pa pre. Sa vle di Kadilak nan moman Ayiti e Blondedy li menm USA. Kisa k pase? Èske se sa k koz ke l di l pa plumen menm? Donk, anpil kesyon ap poze, anpil moun ap pale sou aktyalite sa la kounye a la jiskaprezan poko gon moun ki ka eklèsi sa, èske Blondedy avèk Kadilak oubyen èske son mizik oubyen yon videyo ke yo gen pou yo soti men yo kreye yon buzz avan pou moun ka pale de sa. Donk se de aktyalite sa yo ke nou te pote pou ou jodi a la. N ap di w yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, ki toujou pataje videyo nou, ki toujou envite zanmi n abòne chanèl la. N ap di w yon gran mèsi. Bye!